La n ap monte Kalvè. Nan katye Kalvè, se yon kote ki gen yon legliz katolik, kote ke anpil moun toujou ale. Lè w pase nan koulwa sa, l ap mennen w egzakteman Kalvè Sent Terèz. Se konsa katye a rele. Bagay sen sa, mwen m konnen ke se sèl Jezi ki sen. E se Sentespri, se Bondye ki sen. Men, yo rele katye a Kalvè Sent Terèz, an vèti de legliz sa a ke moun katolik yo te mete nan zòn nan. Se yon bèl katye. Men ki vin tounen prèske yon bidonvil. Tankou w ap gade la, li gen yon plas piblik. E jodi a, katye Kalvè rete yonn nan katye ki trè popilè nan zòn vil Okap la. Yon bèl plas piblik ki pa twò gwo, men ki pi gwo pase plas piblik Pòdepè a. M pa di sa pou m endekse moun Pòdepè ki ap gade videyo a. Men, sa a se legliz Kalvè a. Byen antandi, m p ap vrèman rantre anndan l pou m al ba w wè l. Men, menm espas sa, menm legliz sa, bay yon espas, se la Radyo Sitadèl te ye. Ou rantre nan gwo pòtay sa a, ou te konn ale nan Radyo Sitadèl. Radyo Sitadèl dan le tan. Men, legliz katolik bay espas sa tou pou fè yon lekòl nasyonal nan zòn nan. E se Digicel ki ba yo lekòl nasyonal sa a. Se, li vin Jan 23 2. Jan 23 2 a, sa vle di gen Jan 23 1 ki twouve l egzakteman Site Lesko. Katye Kalvè Sent Terèz te bezwen sa. Sèt, yo te gen yon lekòl nasyonal, men li pa t konstwi avèk dè nòm. E espas sa a, se te yon teren foutbòl ki te ladan l. Jounen jodi a, moun Kalvè kapab di Digicel mèsi. Paske Digicel ba yo lekòl nasyonal sa a ke w pral wè plis. M ap kontinye desann pou m montre w katye Kalvè Sent Terèz. Ou k ap gade videyo sa a, ou aletranje, ou di, A, gade katye m nan! Gras a Franco Dolce, sipòte m atravè lè ri, atravè lavil. Men lekòl nasyonal ke Digicel bay moun Kalvè a. Digicel bay lekòl nasyonal sa a yon fason pou pèmèt ke plis timoun ale lekòl, men sitou nan kondisyon ki pi bon. Teren foutbòl la ap toujou la, paske ap gen espas devan lekòl la. Petèt ke nòm yo, ou mèt ale, petèt ke nòm yo ka pa respekte, e tankou jan yo mete pòtay ladann kounye a, li p ap fasil pou kòmsi jwè yo vin jwe tout tan, tout lè, jan l te konn ye lontan, lib. Katye Kalvè pa twò anpil, men li rete yonn nan gwo katye ke vil Okap konnen. Lè lapli tonbe, dlo a soti Kalvè, li ale nan tout lòt zòn. Franco Dolce atravè lè ri, atravè lavil. Pataje videyo sa, like e silvouplè kite yon ti mo dankourajman. Si w kapab ede nou, ekri nou nan WhatsApp nan 47 26 76 76. Yon lòt jou ma montre nou Karenaj, paske depi w desann Kalvè, se Karenaj ou pral pran.